Pa gen moun ki ka bay pou Bondye si li menm. Li pa pou Bondye. Amen. Nan monachi, sa k rele yon istwa wayal. Lòske kote wa a chita, pou yon moun antre jwenn wa kote li a, premyèman, fòk li gen abi wayal la sou li. Ah, pa gen moun ki di konsa. Pou yon moun antre jwenn wa, fòk li gen abi wayal. Fòk li gen kat daksè pou l ouvri pòt la pou l antre. Pou moun ki pral bay wa manje a, fòk wa fè l konfyans. Pastè, èske moun ki bò kote w yo fè yo konfyans? Èske moun k ap sèvi legliz la nou fè yo konfyans? Èske n ka ki lage vant nou nan men yo? Èske n ka lage dlo n ap bwè nan men yo? E m pa di nou sa, si m ap viv bò kote w m pa ka fè w konfyans, amèn, ou pa ka bay lajan legliz la pou mwen. Si m ap viv bò kote w m pa ka fè w konfyans, amèn. M ap jis sansibilize pou sa. Si m ap viv bò kote w la, premye moun, premye sa m ap fè pou ke m vin bay lajan legliz la epi pou n bèl, Fòk m gen yon kè ki sansib, yon kè ki sansib. Fò m pa ka wè frè m nan k ap soufri. Fò m pa ka wè frè m nan k ap soufri. Anvan anyen, w leve men w anlè. 200 riyal, 300 riyal, epi moun lakay ou pa ka manje. Frè m, pito ede moun lakay ou anvan w vin legliz la ladan. Si w pa ka dirije lakay ou, pa ka dirije legliz la non plis. Anvan anyen, vin pran anvlòp 500 riyal, fè moun wè w. 10 000 riyal, 2000 riyal, fè moun wè w. Fè konsa. M ta renmen di w sa, nan sa tou, anpil lidè yo, yo konplis. Pastè, ou vle preche? Anpil lidè, anpil lidè yo yon ti jan konplis. Paske fòk moun nan bay pou yo wè l. Yo pa wè kantite gras ki nan li, men yo wè ki gras li ka bay. E m ta renmen di w sa aswè a, si se konsa w ye frè m, chanje lavi w tande. Gade pou wè ki kantite gras ki nan lavi moun nan, ki kantite gras k ap koule. Lè l pran mikwo a, konbyen moun ki beni? Menm si l pa ka bay anyen, mete l kanpe la pou l adore. Menm si l pa ka bay lajan, mete l kanpe la pou l adore. Menm si l pa ka bay yo. Pou wè ki kantite gras ki nan li lòske l kenbe mikwo a. Gen de moun lè l kenbe mikwo a, li pa bezwen di anyen, sal la tranble. Li pa bezwen pale non, men sal la tranble, prezans li sèlman kote l kanpe a. Amèn. Sa peze, sa peze, sa kenbe. Epi w pran yon moun, piske l ka bay lajan, ou vin pran l, ou mete l kanpe la pou l ap, eskize m mo a, pou l ap fè betiz nan figi moun, pou l ap fè grimas nan figi moun. Gen moun ki vin la menm, menm, menm koneksyon l pa ka ak Bondye. M ta vle di tou twa bagay. Gen twa moun ki vin legliz aswè a. Twa kalite moun ki vin legliz aswè a. Twa kalite moun. Bay sa w rele. Twa kalite moun. Premye moun ki vin legliz la, se yon obsèvatè. Lè l vin legliz la, l pa vin ekri anyen. Wè, lè li rive deyò a la, si w mande l ki koulè rad tout moun te mete la, l ap di w tout. Mande l ki koulè moun te benyen, l ap di w tout. Paske l se yon obsèvatè. Li pa gen anyen serye li vin legliz la. Lè l vin legliz la, l tripotay, jouda l vin fè. Li pa gen anyen serye. Premye kalite moun nan. Lòske l vin legliz la, l ap je l toupatou. Yo di l pou fèmen je, je l li menm kale toupatou. Anvan anyen, yon moun ap antre nan pòt la, la premye moun li gentan wè l se li. E moun sa la, li pa pè, li pa krent pou l met moun deyò ak lang li. Li pa pè, li pa krent pou l fè jouda. E m ta renmen di w sa, avan menm ou pran lespri anndan, al chache moun ou te met deyò legliz la vin chita, lè sa w a pran lespri. Lè sa w a ranpli, tande. Moun ou pa t ou fè pa vin legliz la. Al pran l chita legliz la, lè sa w a ranpli. Twa moun ki vle m preche, m ap preche. Kat moun vle m preche, m ap preche. Dezyèm kategori moun nan, se yon gwoup moun ki vin legliz la men san istwa. Li pa gen okenn kote Bondye sot avè l, li pa konn kote l prale. Lè l vin legliz la san okenn istwa, li pa konn anyen serye. Lè l vin legliz la la, se kòmsi l pa t gon pase. Se kòmsi l pa t gon pase. Anvan anyen, l prè pou l jije moun. Li prè pou l, ayayay. Anvan anyen, l prè pou l jije entèl. Anvan anyen, l prè pou l jije entèl. Paske l pa konn kote l te soti. Se kòmsi l bliye nan ki labou l t ap benyen, Bondye te leve l met kanpe. Se kòmsi l bliye nan ki fatra l te ye, Bondye mete l kanpe. Se kòmsi l bliye ki kote l t ap benyen, Bondye mete l kanpe. San istwa. Lè l vin legliz la, anvan anyen, l prè pou l jije, se li kòm jij. Li prè pou l pale moun mal, li prè pou l jouda pase ki. Li prè pou l rale moun vin met chita, antre nan koze madan marye, mesye marye. Li antre nan komite legliz, li kraze l. Li antre nan, ayayay, li antre nan gwoup, li kraze l. Dezyèm gwoup moun nan san istwa. Lè l vin legliz la, li pa konn kote l te soti. Li pa konn okenn kote l te soti. E si w ta mande l ki kote l prale, li menm se la a li ye. E otomatikman li kite legliz la. Si Bondye ta vle l sove, se pandan Jezi ta vle l sove, se pandan legliz la pou Jezi ta vini. Paske depi l kite legliz la, la frè m deyò a la, se salte. Men twazyèm gwoup moun ki vin legliz la. Se yon gwoup moun lè l vin legliz la se pa la l vin konekte. Pandan l nan travay la, l gen yon adorasyon ki nan zòrèy li. Amèn, amèn, amèn. Li tande yon vokal k ap chante. Li tande yon adorasyon k pase. Li tande yon mizik. Amèn. Ou pa konn. E pa la. Se pa la yo vin konekte. L ap mache, l ap mache tou sove. L ap mache tou blende. Se amèn. Se pa li pa oblije al fè jèn pou l chase baka. Men baka pa ka antre lakay li konsa. Dyab pa ka dejwe fanmi konsa paske l ap mache tou sove. L ap mache avèk gras Bondye nan li. Dyab pa ka fin avè l paske gras Bondye nan li. Dyab pa ka fin a madanm li paske gras Bondye nan li. Dyab pa ka fin avèk pitit li paske dyab, gras Bondye. Gwoup moun sa se pa la l vini. E m ta renmen di w sa. Si sa poko rive w, gon bagay w wè. Paske lè w poze w, w chita sou volan machin nan epi w ap kondi, pandan w ap kondi sou volan machin nan, epi w tande yon mizik, san w pa gen okenn mizik k ap pase. Epi w tande yon vwa k ap chante, yon sèl kou a ou santi w pran nan kouran, ou ta chante tou. Ou ta chante tou, ou ta chante tou. Se kòmsi w santi w pouse lè w tande yon lòt vokal ap chante avè w. Ou tande dezyèm vokal la, ou tande twazyèm vokal la, ou tande se yon koral, lè w tande gita, lè w tande amèn, lè w tande pyano, amèn. Wi, sa se pa la l vin konekte, se pa lè l vin legliz la la l vin konekte. Men se amèn, li vin legliz la pou l ka bay lòt moun dife. Twa moun vle preche, preche. Se pa la l vin konekte. E se sa ki fè m di w sa. An nou veye pou moun ki frajil konsa. Moun ki frajil konsa pa vin gaspiye asanblaj nou. Nou vle preche, nou vle preche.